Bonjou e bonswa. Tou depan de lè nou pral gade videyo sa. Mwen salye tout ansyen abòne m yo, tout nouvo abòne m yo, mwen salye nou. N ap mande a chak moun ki pral gade videyo sa, n ap mande w pataje l pou nou. Gade videyo a jiska lafen. Pou nou pa kite rès, dèfwa lè nou pase videyo nou pa tande l jiska lafen, gen yon pawòl ki ka di nou menm nou pa tande l. Se sa k fè nou mande w pou gade videyo a jiska lafen. E n ap mande w pataje l pou nou, pa kenbe l ou sèl. Nou pral pale sou vòl a ragèt. E kote Arajet se yon konpayi ki fenk vin sou beton an. Nou pral pale w tou poukisa Arajet pa vle pote Ayisyen. Arajet pa yon konpayi Beliz. Se sa k fè w ap toujou tande Arajet mande viza tranzit. Se paske Arajet pa ka pote w Beliz dirèk. Arajet pa vle pou l ta fè vòl pou lè l pote Ayisyen yo, pou Ayisyen yo pa ta fè dezòd, pou lè yo rive nan èpòt la, epi pou yo soti. Si yo rive nan èpòt la, yo soti. Lè sa a, y a pral ba Arajet sanksyon. Se tout sa yo Arajet pa vle. Li pa ta renmen pou l pran sanksyon, paske li p ap bon pou li. Li menm, se sa k fè l ap bat pou l fè travay li byen. Oke. Gen yon konpayi ki rele Tropic. Se tout sa yo nou ta dwe konnen. Yon konpayi avyon ki rele Tropic ki mande Arajet koneksyon. Demann nan fèt. Gen travay k ap fèt pou koneksyon an. Travay k ap fèt pou koneksyon an, se imedyatman Arajet reponn yo. Lè Arajet ap soti Repiblik Dominikèn, l ap deja antre an kontak avè Tropic. Tropic li menm pral konnen konbyen pasaje li pral pran Salvador. Pase Arajet li menm lè l pran w Repiblik Dominikèn, kounye a li pral fè w fè eskal Salvador, Tropic menm ap pran w pou l mete w Beliz. Men si toutfwa pa genyen koneksyon, Arajet p ap pote w. Oke. Fòk nou di w sa tou, anpil moun gentan gen biyè pou Beliz nan Arajet. E vi ke Arajet li menm, li pa ale Beliz dirèk, pou konpayi avyon an pote w pou al nan yon peyi, li gen de bagay, fòk ou gen rezidans, fòk ou gen yon kat ki ba w pèmisyon pou antre soti nan peyi sa. Si toutfwa ou pral nan yon peyi, li menm li pral kòmanse fè vòl. Ou pa gen viza peyi a, li menm fò l chèche jere tèt li. Paske sanksyon yo, li pral jwenn nan, si Ayisyen fè dezòd, si Ayisyen soti nan èpòt la, tout sa yo, se konpayi ayeryèn ki te pote l la k ap rann kont. Fòk li al rann kont. Li menm, swivan non li, yon ti kras pa vle pote Ayisyen. Gen bòn nouvèl pandan gen move nouvèl. Genyen reskonsab Tropic Air yo ki kòmanse antame pwosesis. Otomatikman li fè demann, yon pwosesis pou l jwenn koneksyon. Depi pa gen koneksyon, Arajet pè poto. Se pa pwoblèm ki genyen, men li menm li pa vle pwoblèm. Se tout sa yo nou ta dwe konnen. Yon reskonsab lantwopik ki pale. Li fè demann ansanm avè Arajet, sitou pou moun ki deside antre Beliz. Konpayi Twopik la se konpayi Beliz. Li menm li p ap gen pwoblèm, li deja fè demann avè reskonsab nan Arajet ke pou yo gen yon koneksyon. Imedyatman vòl la ap demare, yo konnen yo gen tan pasaje yo pral pran. Lè konsa, konpayi Arajet p ap gen difikilte pou l pote, l ap sèlman pran w paske l konnen l ap pral jwenn Twopik k ap pral pran w. Li difisil si l pa gen koneksyon pou l lèse w ale konsa. Pa bliye, Ayisyen, Afriken fè sa byen de nos jours. Lè konsa, lè yo kòmanse dekouvri w ap pral soti nan èpòt la, y ap pral chèche konnen ki konpayi ki te pote w, ki te vin ansanm avè w. Lè yo fin konnen swa se Arajet ki te pote w, li menm yo pral ba l sanksyon, lè sa a li p ap bon pou tout Ayisyen an jeneral. Se pa movèy fwa, men yo menm fòk yo chèche jere tèt yo pou yo pa pran sanksyon. Epi yo, ou menm tou, lè konsa, lè yo fè sa a tou, ou menm ou ka reyalize vòl ou a byen. Yo pa ta renmen pwoblèm. Si toutfwa ou te gen biyè nan Arajet, ou mande pou yo ranbouse w li, ou kapab fè demann pou yo ranbouse w kòb la. Men se pa sa nou ta renmen. Dèfwa, lè w mande pou yo ranbouse w, sa konn pran ti tan. Yo menm tou, yo menm fòk yo chache jere tèt yo. Imedyatman yo fin gen koneksyon an, si se nan Arajet ou achte biyè a, ou ka achte l nèt pou ata Beliz. Men se fòk koneksyon an fin fèt. E depi koneksyon an fin fèt a Beliz avè, eskize m, depi koneksyon an fin fèt avè Twopik, w ap ka achte biyè a nan Twopik tou, Repiblik Dominikèn pou ata Beliz. Bon, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Pou konnen, ou menm tou pou konnen jan w ap jere tèt ou. Ok. Paske de imedyatman koneksyon an fèt, w ap ka ale Beliz nòmal. Men pa bliye, fòk koneksyon an fèt. W ap toujou wè si w pral achte yon biyè nan Arajet. Arajet li menm l ap toujou mande w viza tranzit. Se tout sa yo. Se tout sa k fè Arajet mande viza tranzit. Arajet pa konpayi Beliz. Se Tropic ki konpayi Beliz. Men depi Arajet pote w, depi l fin fè koneksyon an, w ap wè, w ap wè se Tropic li menm k ap fè rès wout la ansanm avè w. Se tout sa yo nou te pote pou ou, pou te konnen. E pou lè w ap achte biyè yo tou, pou konnen jan w ap achte l. E konpayi a li menm, fò l respekte, fò l respekte kondisyon li dwe respekte yo. Arajet, pou le moman, li menm li dwe respekte tout kondisyon. Tout kondisyon yo.